Ayiti, la perle des Antilles. Waw, chak fwa nou sonje mo sa, sa fè nou lapenn. Ayiti, la perle des Antilles. Èske pou lenstan nou se poubèl des Antilles? Non, nou pa kwè nou ka rete poubèl des Antilles. Oh, men sa pa vyen de Ayisyen dirèkteman. Nou patisipe ladann, men nou gen manipilasyon. Kòman nou ye? Kòman nou ye, zanmi pa m yo? Kòman nou ye? Zanmi edikasyon, kòman nou ye? Kòman nou ye? Zanmi pa m yo, kòman nou ye? Nou salye nou nan non Jezi, ki pi wo dans les cieux, e k ap defann nou adwat Papa nou. Mezanmi, se yon plezi maten an pou m kapab avèk nou. E se toujou yon plezi e pou nou kapab gen kout kominikasyon avèk konfrè nou yo, konfrè ayisyen, ayisyèn nou yo. E se petèt moman sa nou an kominikasyon avè w pandan nou gen yon pataj ke nou toujou vle fè ansanm avèk ou pou sa ka bon e an matyè de edikasyon e entèlektyèlman palan. E nou swete ke nou pa pèdi yon tan, nou swete ke sa ke n ap fè a, e li abouti avèk de choz vrèman enpòtan. E pandan n ap mande w kolaborasyon pou pa bliye abòne, pou pa bliye pataje, epi like, tout sa. E kòmante tou avèk videyo sa yo ke nou ap poste pou ou de jou an jou, nou toujou e vle fè e pa de sa n genyen pou maten an. Nou ap kontinye ankò avèk fason nou toujou prepare pou n kole lèt yo pandan n ap fè lekti ansanm e pou pèmèt ke abitid la kapab rete e kèlkeswa kote w pase, kèlkeswa liv ke w ta va jwenn anfas ou, pou w kapab rive, kapab fè yon lekti jan li ta dwe fèt. E nou pral kòmanse ansanm avèk videyo a la otra vez. E nou genyen, e nan moman sa, aktè prensipal la ki se D. Aktè prensipal la ki se D, nou te soti nan, bon, wi, nou sot soti nan yon lèt ki te aktè prensipal nou, ki te aktè prensipal nou, e ki se te N. Mentnan nou gen aktè prensipal la ki se D. Ok? Nou di se D nan lekti a, nou di se D. Kòm ou te wè l nan lòt yo. Ebyen, lè n ap pwononse l, nou di se D. D. Nou te gen B, eskize m, m te di N. Nou te gen B, kounye a nou nan D. E lè nou li l, nou di se B, e nou di se D. Men lè n ap pwononse l, nou di se D. D. Se avèk pwononsyasyon an ki pral pèmèt ke nou kapab jwenn kontinite pou nou kapab kole l ansanm avèk yo. Nou gen D. D. Lè nou kole l ansanm avèk yon lòt lèt, nou pran egzanp A, nou di se D. Da. Ou wè, D kole avèk A fè da. D kole avèk A fè da. Nou di da. Ok. Anplis, si n ta va mete lèt D, nou di D kole avèk E fè D. D kole avèk E fè D. Ou wè kòman l soti? D. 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 Ok. E n ap pouswiv ansanm avèk I. Nou kole E, D kole avèk I fè di. D kole avèk I fè di. D kole avèk I fè di. Ok? Di. E l ap, le vrè mo a, nou di se di. D kole avèk I fè di. Ou wè? Di. Di. Annik soti, l tonbe sou I a. Di. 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 Anplis, nou ap kontinye ansanm avèk O. D kole avèk O fè do. D kole avèk O fè do. Do. Answit, nou genyen U. D kole avèk U fè du. D kole avèk U fè du. Du. Ok, nou pral fè menm ti egzèsis nou te fè ansanm avèk lèt B a pou ou. E nou genyen lèt D a ki twouve l omilye la. Epi nou kapab gade tout lòt konpozan yo ki alantou. Ok, nou pral fè menm ti egzèsis la, nou di, nou genyen D kole avèk E fè D. Si n ta di D kole avèk E fè D. D kole avèk E fè D. D kole avèk A fè da. D kole avèk A fè da. Nou pati pou I, D kole avèk I fè di. D kole avèk I fè di. D kole avèk O fè do. D kole avèk O fè do. D kole avèk U fè di. D kole avèk U fè di. E menm jan timoun yo toujou di l lè yo ap li nan liv M ap li ak kè kontan, La joie de lire, yo di D E de, D A da, D I di, D O do, D U di. Wè? D E de, D A da, D I di, D O do, D U di. Èske nou wè egzèsis la? E nou swete ke ou swiv menm egzèsis la. Pandan mwen menm m deja fin di l, m p ap oblije repase l, repase l, paske videyo a toujou la. Ou ka fin fon ti, videyo a ka fon ti avanse, ou fè l fè bak epi ou regade l ankò, regade l jiskaske ou kapab avanse ansanm avèk konpreyansyon maten an. Nou swete ke ou te byen pran sa n t ap fè a. E nou swete nan chak videyo nou poste avèk yon lèt nouvo. E jiskaske ou kapab pran tout sa yo, epi kounye a nou pral kòmanse kole 3, 4, 5 grenn lèt ansanm jiskaske nou kapab rive e abouti ansanm avèk sa nou vle a. Nou swete ke nou tande anpil temwanyaj aprè de sa ke nou menm nou swete e pou pèp ayisyen nou yo, pou moun ki pa t jwenn chans pou yo te kapab rive fè sa nan yon laj ou nan yon nivo. E menm timoun ke ou genyen ki lekòl, ki apèn ap aprann li, nou kapab ba yo videyo sa pou yo kapab gade, pou yo kapab avanse e vè lavan. Se te zanmi pa w Jackson ki te avèk ou, e nou swete rankontre pou yon lòt videyo. Bon jounen la avèk lapè Bondye e n ap kwaze yon lòt fwa ankò.